la menn, pase anndan. Alo dòk, ah depi maten m pa santi m byen la men kote w m ap vin la hein. Ale m pale avè w. Ale. Men tonnè! Yeah dòk, m ap vini. M pale avè w ale. Ale. Ale m pale avè w. Men tonnè! M prale, m prale. Kèt mesye men. Ah monchè misye dezòd menn, m oblije al avèl wi menn. M pa konn sa map fè la. Monte non frèm, monte dèyè pa timoun ou ye, monte dèyè. Nou rive ale. Ale nou rive. Wi frèm. Kote w gen w prese konsa? Kot bèl kachnen ak te la? M ap mete kachnen pou kowona pa manje m. Men frè m. Desann. Desann la soti. Ale, ale. Sa pou prese konsa? Suivant! Doktè? Oh! Alain, kòman w ye? Ya, mwen talè ou rele m pou di m ke oh, gon bri la, sa k pase? Ti a m vin avè l la. Ki piti? Ti a ta la. E pa sa lè m t al lakay ou an ki te vale bagay twa fwa devan m nan? Monchè m pa ka kite l isit la pou di m se kite pou Epi kite piti a deyò Alain? Alain, rele piti a, vin la avè m. Wi, wi, piti a va kraze klinik lan mwen. Rele fò! Vini frè. M ap fè machin. Yo mennen w kote pou chita epi w vin fè. Vini! Talè, m ap kanpe machin. Oh. Retounen fon la frè m. Monchè Alain, m etone w mache a piti an la. Sensèman, m etone. Bebe Defo, bon w vin la w pa salye m, sa k pase? Pa ban m piki. Ou bliye baz? Pa ban m piki. Ah monchè, bon m t al lakay ou, an te fè dezan m pa t ba w piki. Vin salye m papa, vin kore m. Hein, ou konnen fò n salye piti a monchè. Ti bab anfòm bebe Defo? Ça va bien merci, et toi? Oh ça va, ça va, ça va. An lòt bò. Ale malad, ale malad. Sa k pase menm, kisa w genyen, sa w santi? Ale, ale gen corona. Ah monchè menn. Ou gen corona. Si l di w gen corona l gwo bagay wi, bagay gaye non. Non e pa sa non. Daprè m ap touse m ap fè pwoblèm. Sa pase. Monchè, ou konnen m gentan manke dòmi mwen m ap swe l kapab yon ane. M ap fè ti bèt la bò dlo. Ou gen ti tèt fè mal. Ti tèt fè mal. Apre sa, sèlman tèt fè mal lan epi swe. Ale, gade yon ti zaye, ti zaye. Ala dòmi. M ta fè ti zaye sa bò dlo. Yeah, e m kwè non an se Alain City. Alain City. Alain City. Yeah, paske dosye w la deja. Alain City ye, m tou fè hit. Oh, m konn chante. Gade yon piti, Alain, kòman w fè avè l menm? Monchè, pwoblèm wi. Dènye fwa m al lakay ou papa, m etone wi. Ya, ou di m ou ap swe, ou gen tèt fè mal, ou gen tèt vire. Ah bon, ou pase anpil tan ap travay mizik, etsetera. Non, si w pa dòmi vre. Fè silans menm! Oh, ah, piti a pa ka vin ap bay pwoblèm konsa. Pase w la. Alain. Pwochèn fwa w atake la. Alain, ban m di w, nou pa vin kraze klinik la, ban mwen la. Lopital pa kote ou mennen moun pou jwèt ni w ale pou jwèt. Ou konprann? Paske gen sa yo nou rele enfeksyon nozokomyal. Se yon ansanm de enfeksyon ke moun kapab pran nan lopital. Moun nan kapab pa gen anyen kòm pwoblèm sante, vin lopital la sèlman pase yon ti tan lopital lan sifi pou l ka atrape yon ajan patojèn kèlkonk ki kapab ba li yon maladi. Ou konprann? Ou pa mete met nan non wi men ou pa konnen nan non pou mete bagay la bouch ou. Mwen te metel byen talè a ou pa wè ale fòk konprann tou piti sa sou piti se espre l fè menm la mwen mete ou pa wè sa ou menm he ale ya ale jan map diw la baz e enfeksyon nozokomyal yo fò nou fè anpil pridans avèk yo e sa fè yo pa kite timoun prèske al wè moun lopital ou konprann. E m pa wè poukisa w vin ansanm avèk li, paske li pa malad. Li ta mye pou kite l lakay ou vre. Bon. Bon, nou konprann sa. Fò n fè anpil pridans. Sa paske li pa rekòmande ditou. Se pa pou leve atè a talè a. Leve atè a. Bon, wè la, wè la. Alain, mete chita sou ou. Li pa bon pou sa. Oh. Bebe Defo vini, vini, vini. Li frape nan men, li frape nan men Alain. Bebe Defo vin chita. Fon ti chita. Fon ti chita. Non monchè, oh oh. Men fò nou depase la! Alain, sa grav wi. Li enpòtan, paske enfeksyon nozokomyal yo, yo pafwa yo bay yo agresif anpil. Yo kapab bay de maladi ki menm mòtèl. Ok, se sa fè li enpòtan. E bon, e m pa kwè nou oblije rete plis sou sa Alain, paske m konnen w vin la paske ou bezwen wè m, paske w gen yon pwoblèm kèlkonk. Ban m yon ti chans non men, ou wè m malad, ban m yon ti chans non. Lè m sòti m pral achte manje. Ede w bat kò w la, m pral lakay w tou grangou. Ale, m poko wè, m poko wè modèl sa non. Motè sou misye a, e pa ti motè non baz. E pa ti motè non. Gen limyè la tou. Ya, Bebe Defo gen limyè, gen limyè. Ale! E ou di ou gen vètij, tèt fè mal, epi. Jan m ap swe. W ap swe, ya, men la li fè cho, plis ankò piti ap fè w mouvmante anpil, li nòmal panse pou ke ou swe. Men ale pa bliye sa m di w lan non, m ap met aksan sou li paske m konnen ou yon ti jan neglijan, paske se patnè m ou ye fò m di w li byen. Se piti an, se yon piti pou voye je sou li 1. Dezyèmman, si l pa malad, pa vin lopital avè l. Menm ou menm, menm ou menm ki adilt, li enpòtan pou ke ou pa pran plezi w ap pral lopital. Paske moun nan konn. Egzakteman, si w pa malad. Paske jan m di w lan, enfeksyon nozokomyal yo pa nan, yo pa gen jwèt nan sa, oke? E menm, sa konn menm rive menm gen de moun ki malad, y al wè medsen, epi yo atrape yon lòt maladi anndan lopital. Ou konprann? Ki fè ke yon lopital pa yon espas de lwazi, ni yon espas pou yon moun pran plezi nan pase konsa. Se yon espas se egzakteman lè w malad menm ke pou a. Ale! Bon, wè la, bay, finalman bay vag. Ban m fè preskripsyon pou ou. Monchè, e n ap ba w kèk bagay la pou wè si w a pran. Aprè sa, m ap ba w egzamen pou fè tou, Alen, tande. Ok. E m ap ba w egzamen pou fè. Alen, w ap mouri. W ap mouri. Li p ap mouri, Bebe Defo. Li p ap mouri. Bon, l malad. Li malad, men li p ap mouri, oke? Ba l, ba l piki, ba l piki, ba l piki. Non, e ou m pral ba w piki, paske w fè twòp dezòd nan devan klinik mwen la. An fè w yon piki kalman. Ok. Wi, mèsi, mèsi. M ap ba w yon konprime pou doulè lan. Mèsi. Li va ka, li va kalman avèk yon piki, yon piki, yon piki egwi, yon piki egwi l ap antre, l ap antre, l ap antre nan dada w. E vre? Wi. Ah bon, epi m ap ba w ti vitamin C ou tande, pou w kapab ranfòse sistèm iminitè ou. Paske, e bon, y ap fè sistèm militè. E pa militè m di non, bebe Defo. Oh! M gen lapolis, m gen lapolis, wi. E vre? M gen lapolis, m gen lapolis Angelè m gran. Ok, m ap arete ale. M ap ba w egzamen pou fè tou, Alen. Ok. W ap pote egzamen sa a pou mwen dè ke, pli vit ke posib. Pral lekòl tou, ale. Si w ka fè yo jodi an menm, pa gen okenn pwoblèm. E pa egzamen sa a. M konn fè egzamen nan lekòl la. E vre? Ki klas w ap fè, bebe Defo? Je suis en deuxième année fondamentale au collège. Kijan lekòl la ye a? Ou pa konn lekòl ou a? Veni. Bebe Defo. Bravo! Ok, w ap fè pou mwen. Ok, w ap fè de egzamen sa pou mwen, ok? Ok. Alright. M konn fè egzamen matematik. Alen, pa bliye, m pale w de enfeksyon nozokomyal. M ap vin avè l ankò. Ke li kapab pran lopital la. Menm ou menm tou ou kapab pran l, ok? Si l pa malad, pa vin lopital avè l. E pa bliye, dènye fwa m al lakay ou, sa te rive, li vale twa bagay devan m. Ou sonje bebe Defo, lan te manke mouri twa fwa lakay ou a. Ok, on timoun konsa fòk li toujou sou zye, dakò? E sa se egzamen w ap fè mwen, pote yo pi vit ke posib. Si w ka fè yo jodi an pou w gen rezilta nan semèn nan la, l ap pi bon. Apre sa, m ba w medikaman pou w kapab jere tèt ou. Dakò, Alen? W ap pase, Alen, w ap pase egzamen. Se pa egzamen lekòl. Bebe Defo, w ale? Hein? Orevwa. Ok, enben kore m non. M te kontan wè w, bebe Defo. Wi. Ok, m pral lakay ou nan je, tande, n ap wè, tande. Ale gen laptop tou, ale gen laptop. Doktè Charles, mèsi anpil. Yeah. On plezi, Alen. Fè anpil pridans, wi, paske kowona deyò. Enben, ok, Alen. Dakò, n ap pale. M ap gade si covid, m ap gade si covid la sou latè. Ale, monchè. Eh, gade yon piti.